Bonjou, frè Joël. Epi se nan zòn Tou dè Nò nou ye la. Wi. Epi mwen son gwo gwo fèm ke w ap fè bò isi a la. Se Tou dè Nò nou ye? Ki kote nou ye egzakteman la? Nou nan komin Twou di Nò, Wi. nan seksyon kominal Lewou Kachiman. Se la nou ye. Lewou Kachiman. Katye a rele Devarèn. Epi kisa ki la? Mwen son gwo fèm ki la. La nou sou 987 ekta, dizon prèske 1000 ekta. Se bannann w ap plante alò? Bannann, fig pou ekspòtasyon, n ap plante fig, bannann. Kounye a, wè traktè k ap travay, se nou sanse fin fè pou gwo preparasyon sòl yo, n ap mete tè yo pare pou laplantasyon. Tiyo ke w wè k ap pase yo, se tiyo irigasyon. Dayè nou gen youn nan pi gwo konpayi izrayelyèn. Se Izrayèl k ap fè sistèm irigasyon an pou nou. K ap fè sistèm irigasyon gout a gout ke nou pral gen la, epi se atravè de pwi, de foraj ke nou fè an atandan. Fò m di ke sou teren an nou gen prè de 18 pwi ke nou genyen, e tout dlo a pral tonbe nan yon lak. Se apati de lak sa ki se 6 milyon galon dlo, epi sistèm irigasyon an, ponp yo pral enstale pou nou kapab wouze tè a. E seyans dirigasyon yo pral fèt, ou pral gen ant 8 è e 10 è tan pa jou dirigasyon. Men agwonòm Moïse, mwen wè la ke nou gen, konbyen teren nou gen la? Nou gen 987 ekta, men la nan premyè faz la, genyen 270 ka pral genyen bannann sou li. Men plis 20 pousan, 20 pousan sa a se pou wout yo ou gade a, ou wè anpil drenaj, ou wè sistèm irigasyon an bezwen kote pou l pase, gen lak, gen kote pou nou fè biwo. Kòm yo di tè a arid, se sa k fè nou te chwazi konpayi izrayelyèn pou fè ni irigasyon yo, pou fè ni plan bannann yo, paske e lè yo te rive yo te di sa, vwala on pèp ki chita sou yon richès. E richès la, olye se achte nou t ap achte pou nou revann, jodi a pito nou te pwodui pou nou vann. Gade yon Ayiti k ap avanse. A wi, peyi Ayiti, Ayiti sa jodi a, e m ap di sa tou, jodi a, gon gwo kout men ke ekip gouvènmantal an plas lan te ban nou nan pwojè sa, paske fò n di l ke se yon pwojè, se yon zòn franch. Pou gon zòn franch agrikòl, fòk ou pase nan Direksyon nasyonal dè zòn franch. E se Direksyon nasyonal dè zòn franch ki pou ba w pèmi sa. Lè l fini, tè yo, se pa pou nou, se pou Leta yo ye. Se de teren ke Leta afème nou pou nou gen yon konsesyon de 25 an. Dezyèm bagay ankò, yo ban nou tout avantaj ensitatif. Nou pa peye dwàn pou tout ekip, gwo ekipman sa yo wè k la k ap travay la. Nou pa peye yon senk kòb dwàn pou yo vini ann Ayiti. Yo vini fri. Si nou te gen yon douzèn agwonòm menm jan avè w isit ann Ayiti, si m te gen 9 sèlman pou nou gen youn nan chak depatman, paske pou mwen sa pi gwo fèm nan tout Karayib la la. Nan Karayib la se nou ki pi gwo, se premye fèm agrikòl ki gen 1000 ekta yon sèl kou, epi plat. Se premye kote ke w gen sa nan Karayib la, an bannann, an fig bannann. Se nou ki premye gen. Kijan moun zòn nan ap patisipe nan pwojè sa a? Mwen menm m ap di w li, nou fè pwojè a avèk 8 asosyasyon peyizan.